rele nèg bòs papa. Gen nèg ap ranpli, gen nèg ap fè gwo nèg. Oh! Sa pa Claudy menm. Sa misye ap fè la menm? Nèg bouke wi mesye. Sa w ap fè la? Sa w gen? Sa w ap fè la Claudy? Yo, genlè ou pa t konn sa menm. Kounye a e gwo nèg k ap fè, e mwen ou pa konnen mwen chèf zòn nan kounye a. Men radòt. Kòman men radòt la? Ou genlè pa konnen e mwen ki chèf zòn nan kounye a. Bagay ou pa t janm ka vanse. Claudy, jan m wè w la, ou ka chèf zòn nan menm. Ya wè. Ou bon wè se pèp la k ap achte fresh meat sou mwen kounye a. Yo, bòs la, li fè lè pou nou lage wi, men. Monchè, men, lè a gentan rive sou nou la. N ap lage bòs la. Bon, jan m wè a la, men, n ap oblije lage, n ap oblije lage. N ap fè sa, wi. Men n ap tou lage wi, bòs la. Monchè. Ya, men, nou enpeche m nan djip la la, m poko menm fin fè djip la. Non, bon, ou wè e pèp la k ap achte rad sou mwen. Pou chèf zòn nan, kòman w fè? Sa vle di, wè, pou chèf zòn nan trè fasil. Sa di, wè, ti cheve byen fèt epi ou met frechè. Ya, epi ou dirije pèp la yon fwa l ye wi. Ban m fin fè djip la an de fwa, w ap pale tenten la. Konnen e mwen ki chèf zòn nan. Fò m fè djip pou m pa, oh. Ban m ede w, ban m ede w. Yo, yo, pa, oh, pa moute anwo m non, frè. Desann, pa moute anwo m. Chèf zòn nan, yo. Yo di nèg la, m chèf zòn nan, epi m pale. Yo di, yo di m ankò? Ah, monchè, chèf zòn nan, men nou egare, ou enbesil wi, men. Oh, men, yes, ale nan tèt mwen. Ya, kapon. Non, yo di nèg la, mwen chèf zòn nan, pa ye. Ah! Chèf yo, sa, kòman nou ye? Kòman nou ye, chèf yo? M anfòm, ou konnen, nèg ap met ti bagay pou nèg ka dirije. Sa w di w ye la menm? Hein? Sa w di w te ye talè a? On inpya bon. Non monchè, mwen avè misye t ap pale, sa vle di pou nan yon bagay nou te gen pou nan inpya bòt la, sa vle di m ap fè chè, mwen mali m ap chèf la. Ou konprann sa m di w la, men e pa sa w panse a non bòs la. Monchè, e pa bòs zòn nan ye menm. Se bwòs tèt ou ye tande papa. Abòne pou ka plis ankourajem ak travay la. Mèsi.